Idantite ke nou genyen an Ayiti. Kisa yo ye? Sa sa vle di kolektivite teritoryal? Se yon antite ki endepandan, ki otonòm. Li gen, selon lalwa, byen si. Se pa selon la reyalite ke n ap pale la non. Tout sa nou di w jodi a, nou pa di yo selon reyalite. Nou di yo selon lalwa. Sa vle di, m pa di w men kijan y ap fèt jodi a. Mwen di w men kijan konstitisyon an di yo dwe fèt. Kolektivite teritoryal la, se yon antite ki gen otonomi administrativ e finansyè. Sa vle di li gen dwa pou l pran kòb kote l dwe pran kòb, li gen dwa pou l pran desizyon administrativ kote li jije ki nòmal, depi yo pa kontrè ak konstitisyon an. Li pa bezwen mande prezidan sa l panse. Vil pa l la, komin pa l la, se li chèf. Ann gade dabò konsèy e seksyon kominal. Chak kolektivite ann Ayiti, yo gen 2 enstans k ap dirije yo. Kisa 2 enstans sa yo? Se yon konsèy avèk yon asanble. Chak kolektivite teritoryal genyen 2 enstans k ap dirije yo. Yon konsèy ak yon asanble. Pa egzanp, nan seksyon kominal la, konsèy la se li menm nou rele kazèk la, ki se konsèy d'administrasyon seksyon kominal. Enstans administrativ la, kiyès li ye? Se azèk li. Kisa azèk la vle di? Se asanble seksyon kominal. Gen 2 enstans sa yo k ap dirije seksyon. Pou komin nan, selon lalwa, li gen 2 enstans k ap dirije l. Se le conseil municipal, ki se konsèy egzekitif la, e dezyèmman gen sa nou rele asanble minisipal. E pou depatman an, li gen 2 enstans. Premyè enstans lan se konsèy depatmantal, dezyèm enstans lan se asanble depatmantal. Mentnan ou te ka di, kisa enpòtans bagay sa yo? Kisa sa vle di? Lòske yo te ekri nan konstitisyon an, e pa san rezon. W ap mande, men sa sa vle di? Kisa sa vle di? N ap pran l nan nivo seksyon kominal. Konsèy la, nou konsidere l kòm yon egzekitif. Asanble a, li se yon ki pou ba l dwa. Yo pran nan kolektivite teritoryal yo gen 2 enstans. Gen youn se yon konsèy egzekitif. Se la pou egzekite sa pou egzekite a. Men gen yon asanble tou, se li pou ba l lòd pou l egzekite. La kesyon ke ou poze tèt ou, èske gen tout bagay sa yo? Non, pa gen tout bagay sa yo. Pa genyen. Nan tout 3 antite kolektivite teritoryal sa yo, gen yon sèl kolektivite teritoryal ki gen 2 enstans yo. Se seksyon kominal. Li gen konsèy la, li gen asanble a. Si w mande m èske yo toule 2 fè travay yo, m ap kite w devine repons lan. Ann vini sou komin yo. Ou deja wè ke yo pa genyen asanble minisipal. Nou nan komin Dèlma, m pa vle pran komin Dèlma, paske se la ke m ye, m ap pran yon egzanp nenpòt lòt kote sa w vle. M ap pran Lavale Jakmèl e Belè. Se zòn pa m. 1964, ki se te yon konstitisyon diktatoryal. Se te konstitisyon Duvalier a. Se vre, sa gen dwa pa fè anpil moun plezi, men fò nou diskite de sa k pase yo, de sa k pa fè plezi yo, pou n konn kote nou ye. Konstitisyon sa a, te gen rezon tou pou fè yo te fè l. Men rezon sa yo, li pa t emane de tout popilasyon an non. Li te emane de yon moun oubyen de yon gwoup moun pou enterè petèt patriyotik oubyen enterè pèsonèl. Ann gade ansanm. Yo di yo met konstitisyon sa kanpe, se pou kapab konsakre souverènte. Sa la nou an 1964. Nou sot nan 87, nou tonbe an 64. N ap wè si m gen anpil bagay m ap kapab di de konstitisyon sa, an se ki a trè avèk rezondèt li. Yo mete l kanpe pou defini dwa, devwa e responsabilite. Yo di yo fè l pou kapab pèmèt pouvwa Leta yo ekilibre. Yo di se pou kapab mete òganizasyon e administrasyon Leta a pou l kapab efisyan. Yo di se pou kapab pwoteje moun k ap travay. Yo di se pou kapab garanti jistis ak sekirite sosyal. Yo di se pou kapab konsolide pè nan peyi an. Yo di se pou kapab fè ke nasyon ayisyèn sa a, pou l kapab sosyalman jis, ekonomikman lib e politikman endepandant. Men yo gon bagay yo te di ki te soulinye, m te twouve ki te enteresan, yo te pale de demokrasi adapte à des mœurs et des traditions haïtiennes. M te renmen mo sa anpil. E men èske konstitisyon sa li te adapte reyèlman avèk mœurs nou? Konstitisyon sa li genyen 15 tit, menm jan avèk konstitisyon 1987 la. Men li gen pi piti atik. Konstitisyon 1987 la gen 298 atik. Konstitisyon Duvalier a li menm li te gen 202 atik. Men, kontrèman avèk konstitisyon 1987 la ki te divize an 4 pati, sa a li divize an 5 pati. Li gen premyè pati a ki pale de teritwa peyi an, ke nou te wè deja. Dezyèm pati a ki pale de moun yo. Twazyèm pati a ki pale de souverènte nasyonal. Katriyèm pati a, sèt fwa si, ki pale de rejim sosyal ak ekonomik, ki pale de pataj dè richès, ki pale de pwoteksyon de la famiy, ki pale de pwoteksyon di travay, de la sante, de la kilti, e ki pale tou de sèvis militè obligatwa. Senkyèm pati an, ki se dè dispozisyon, ki pa twò diferan avèk dispozisyon Konstitisyon 1987 lan, ki pale de dispozisyon jeneral, fèt nasyonal, konvansyon, eksetera, ki pale de amannman konstitisyon, e ki pale tou de tout dekrè ki pran yo, konstitisyon 1964 la te rekonèt yo, yo bon, ke n ka travay ansanm avèk yo. E nou pral mete pwen sou objektif konstitisyon sa a, kijan peyi an te ye pa rapò avèk sa ke yo menm yo te di pa rapò avèk konstitisyon an lè yo t ap fè l an 1964. Yo te di fòk peyi an stab. De 1964 a 1971, ki se premye amandman konstitisyon sa li menm li te sibi, se an 1986 ke rejim nan ale, men peyi an li te stab. Pwoblèm ki genyen, a kèl pri stabilite sa? Gen anpil moun ki di yo te sibi masak, e se vre. Gen anpil moun ki te sibi anpil pwoblèm anndan peyi an, men peyi an li te stab. Stab pou kiyès? Nou pa konnen. Men peyi an li te stab. E sa yo di nou. Lè nou antre an pwofondè pou n al gade sa, kòman Leta li menm li te konstitye, n ap rale atik 47 konstitisyon 1964 la, n ap rale atik 59 konstitisyon 1987 la. Se la travay la pral chita pou n kapab wè sa k fè youn te stab pa rapò avèk lòt e kisa konstitisyon 1987 la kapab erite de konstitisyon 1964 la.